La forêt sinistre. Nou pa ta dwe la, men nou la. Lè ou nan forè sa, ou tande l k ap rale souf li nan fèy yo. Ou santi frèt li nan van, epi tande rèl k ap fèt nan lonbraj yo. Nan forè sa, pyebwa yo manje kò epi tè a bwè san. Pi fènwa a kouvri tout. Ou ka kouri, men ou p ap chape, paske yo deja wè w, yo deja santi ke w la. Bienvenue dans la forêt sinistre, kote chak etap ou fè se yon envitasyon lanmò. Epi fènwa a toujou genyen paske pa gen fòs ki ka kanpe anfas li. Chak moman ou antre pi fon nan forè a, ou apwoche pi pre lanmò w. Paske Tibilis pa janm ap dòmi. La forêt sinistre! Anmwe! M ti leve m poko ka pale non paske m poko ka mache. Fout leve atè a ti vòlè ou pa fout wè mwen. Bon m touye DS. Dat m touye DS. Ou menm ki touye DS. Menm mwen m pa kwè bagay sa. Konbyen grenn digòk te fè yon lanmè ble? Konbyen grenn sèl ki te fè yon sale? Yo! Oubyen m kase kou w. Kase kou a kisa? Depi sa nan men m pa pran anyen. Ala. Depi tann dat m konnen m ap chache. Bon la. Kote m ap dèyè timoun sa yo la m pa jwenn yo la. Si pastè a jwenn yo la, kounya la, kaka tou voye sou mwen. Timoun! Ade depi wè m jwenn yo kwa kwa kwa. Timoun! E depi pastè sa jwenn timoun yo la kaka voye sou mwen. DS tonbe la a tou. Tout sa moun nan forè a la gen fòs e yo pral an priyorite la pou yo dirije. Piga m vin pèdi timoun sa yo la non. Timoun! Ou banm kenbe la paske depi lè DS mouri a m pa an sekirite, m pè pou dyab pa manje m. Ok. Lè w gen yon moun mouri atè a la, pi gen yon dyab non pou l al manje. Anmwe! M ti leve m poko ka pale non paske m poko ka mache. Fout leve atè a ti vòlè ou pa fout wè mwen. Fout leve. Pa fout vin bon mwen poko ka pale. E pa ete misye. Anben menm nou pa sa nèt non, nou sa nèt. Oh, gen kontwòl dyab yo. Ou bon m sot batay a dyab yo la, m bat anpil la e mwen k mèt kounya. Swiv mwen. E ou k mèt. Oh, antoulèka banm swiv ou ann ale. Sa misye kouri tounen. Antoulèka, sou li m te gen espwa wi. Kote m ka mèt sa? Kote m ka goumen a dyab? M pa menm konn dyab menm. Antoulèka, pou m ale ap kenbe m jwenn lòt mwen. Kounya la, kounya la m chèf nan forè. M al lakay mwen lè m vle, m chanje rad sou mwen, fè tout bagay nèt. Sèl mwen k konsa. Mwen papa, chèf m ye wi mwen. Kounya, oh. Oh, kote w pral la manman? Si e lè kòmsi m te annafè la, w t ap gentan pran kou baz. Menm kote m pa wè pou m sòti nan forè sa. Kounya, e mwen sa m pa t ka mete w deyò, mwen k chèf wi kounya. Mwen ki chèf? Oh no! Nou pa touye DS? Kòman w touye DS? M touye l. Jan m konnen Ti Bilis gen pouvwa. Ah, ki Ti Bilis sa? Ti Bilis gen pouvwa pase m? Montre w sa m ka fè? Sa w ka fè? Sa m ka fè? Montre w sa m ka fè? Wi, montre m sa w ka fè. Bon, chans sa tande. Kounya e baz vwa m pral kreye la. Ou pral kreye, ou pa nan klan levanjil ou ankò. Ki bò? Mwen menm? Ou pa sa m fè? M chache gen kontwòl tout klan yo nèt. Aprè kounya m fin kreye baz pa m. Ou wè sa m fè? Kounya m konn sa k gen nan levanjil la, m konn sa k gen nan Tibilis, m konn sa k gen nan wayòm dèzanfan. Sa vle di kounya m chèf. Ou wè sa m fè non? M chache konn sa k gen. Wi, kounya m konn sa k gen anndan tout. Enben mwen menm ki pou kò m nan forè a la. Ou nan do m. Ou nan do w? Yeah, ann ale, ann ale, ann ale. Fò ta montre m sa w gen nan men w papa. Kisa m gen nan men m? Pouvwa. Ann ale, ann ale. Kote w pral la? Kote w pral la? Nan kote m prale a. E mwen pou mande pèmisyon pou mache nan forè sa wi. Kòman sa? E mwen ki chèf. Ou pa tande li k chèf kounya? Kòman e li k chèf kounya? Bon m touye DS. Dat m touye DS? Ou menm ki touye DS. Menm mwen m pa kwè bagay sa non. Mwen tou pa manje lòt ti moun konsa non. E devan m wi DS. E kounya m mechan, m pa menm chèf. Depi m chèf la m gen move san nan tèt m. M ka tiye sa e mouri. Ou k chèf? Antoulèka m pa sou fè non. Sa nou panse? Si m t ap pa avè w, m t ap manje w. Kounya la, m di w m ti Eliès kounya w vin m te. Mwen m di w m pa vin sou fè zen, silvouplè. M pa t ap fè zen avè w mwen menm. M t ap manje w. Kiyès k ap ede w chache kò? Bon, l te anpeche nou viv nan forè a kounya w di ede w chache. Sa pou fè? Sèlman l fè nou byen. Mwen menm sèlman m mèt antere l sèlman sa fè m byen. Kiyès ou pral antere a? W ap chache l pou kont ou. Talè, e pa sè levanjil m te konnen w te ye? Silvouplè, ede m chache l, silvouplè. W ap chache kò dyab la pou antere l. Konn dyab konn nan lanmò a. Fanm ou li te ye? Konn dyab konn nan lanmò a moun. Wi, se sèl kò a m bezwen, si m jwenn li, sa fè m plezi. Sa pou fè l? Pou m antere l. Dyab pa konn byen a moun non. Kòman dyab li te byen ansanm avè m? An ou te sè levanjil epi w al byen a dyab. A vle di, ou pa t ansanm a pastè a vre. Li te fè sanblan. Li pa bezwen vi l. Li pa bezwen vi l. Antouka, kòm ou di e chèf, mwen menm m poko konn sa w gen nan men w. Mwen menm, kòm nou ansanm avè m, kòm nou la ansanm avè nou tou de, m pa kòmsi m pa fè okenn moun konfyans ankò mwen. Lè fini sa k te deyès la tou. Kòman sa k te deyès li? Sa li ye. Kòman sa k te deyès la? M di nou ede m chache kò deyès, ede m chache kò deyès. Poze nou pa byen pè non. E mwen t fè sa wi. Poze nou. Nou pa byen pè. M ap moutre nou pouvwa m gen isi. Bon e ou menm e pou tonbe tou. Non, fò m tonbe pou m moutre nou m gen pouvwa menm mwen pouvwa m sa kache. Kot pouvwa w genyen? Kot pouvwa w genyen? Apre Tibilis ki te gen pouvwa nan forè a, kiyès ki gen pouvwa? E pou Tibilis w ap pran? Ou menm ou gen lanmou pou dyab ou pa wont non? Silvouplè ede m chache kò a, ann ale. Kiyès ki pral avè w la? Ede m chache kò a. Ou pral pou kò w, ann ale. M pa fè menm bò avè w. Ou pa ka fè menm wout avè m pito? Non, kòman pou l fè menm wout avè w la? M te deja Tonton. Pale avè m gason m, pale avè m. E on bagay ki sot pase la, tè a te souke, ou pa konn sa k fè sa? Mwen t souke l, medam sa pa kwè nan mwen, mwen t souke l, yo pa kwè nan mwen. E mwen t souke l, medam yo pa kwè nan mwen. Depi sou wotè w. Ah, wè gen wotè pou sa. Kote w a? Bon, menm wotè w kout beton bay. Se pa medam yo, m ta pran atè wi. Beton, ou pa gen pouvwa. Ou pa gen pouvwa vre, ou pa ka fè l anyen. Ou konnen deyès ki te mèt forè. Ou pa gen pouvwa. Kounya n ap pran pou li nou menm. Ou pa gen pouvwa. Antouka, ann ale, ann ale ede m chache kò. Gade! Sa w fè? Gade! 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 Dam, nou pa konn nan zen, non. E nan mitan pou nou mete, ann ale. Kòman e nan mitan pou nou mete? Ah, men gon kote w ye w pa bon. Kounya, m pral kòmanse pale avè yo la. Pale de kisa? De kisa? De lanmou. Kòman de lanmou? Se pa timoun. Se pa timoun ou ye? Non, kounya la, ann fè yon ti chita la. Oh! Tande. Chita la. Epi l galan wi. Sa pou n tande? Epi l galan wi. Kounya la, m ap pale avè l, fè ti avanse. Kòman fò ti avanse a? Sa l gen la? Oh, oh, oh! Gade l. Kounya la, m pral fè ti chante pou nou la, pou n kontan, pou n alèz. Talè, e vin gon ti dyab diskite non. Ah men gen dwa son ti pèdisyon yo voye ban nou la. C'est mon ami, baby doudou. Kounya la m pral koumanse pale avè nou la. Pou kè nou kontan. Nou tou lè de a reponn ansanm. Konbe grenn zigòk te fè lanmè ble? Konbe grenn sèl ki te fè l sale? Konbe grenn, koumanse reponn non. M ap poze nou, nou p ap reponn. Ki moun ap di nou fin pale non? Men fò fin pale nèt e ou k mete nou chita. Konbe branch pwèl ki nan yon patat? Ah, nou konnen nan forè n ap viv. E ti pawòl granmoun pou m ban nou. Ti pawòl granmoun. E kounya la, nou ka reponn li. Jan m wè a la, ou leve anba bouch granmoun wi. Wi. Wi, paske sa e koze granmoun lan tou ap ban mwen wi. Bon gen bannann. Oh wi, wi. Papa m gen gwo bèf, gwo bagay. Ah men ti gason son on ti pèdisyon ban m leve m ale tande. Ah, ou pa t ret la monchè. Pa ale monchè. Se kò, se kò. Jan w sou mwen menm. E men mwen menm nou konsa pa ale. Li renmen. Pa ale. Ale, pa ale, ti gason. Pa ale. Cheri. Bebe. Mwen. Je t'aime tout mon cœur. Baby. M ale. Gad mesye, gad jan tè a souke, li gen yon deyès ki leve, ban m chache m wè si m mare l la. Pase. Pase ti bilis. Yo! Yo! Sa k gen? Talè, m pa ka konprann. La, apa m tande Ou ta fè grimas ou kòmsi m ta dwe touye m bagay sa, m leve epi m pèdi pouvwa m. Sa k pase? Ou pa gen pouvwa ankò. M pa gen pouvwa ankò? Sa k pase? Mwen menm m t ap tou kase kou la e sensèman, w ap mouri wi. M pa gen pouvwa ankò. Wè baz, swa ke ou ban m pouvwa m kounya, oubyen m kase kou w. Kase kou ak kisa? Depi sa nan men m pa pran anyen. Non monchè, m ap fò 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 bon, kounya la si m pa gen pouvwa vrèman, kounya e gran may mwen k ap fè m viv nan forè sa. E se si nenpòt jan sa ye, fò m rejwenn pouvwa pa m nan mwen menm. Non, pa fè m kontakte vòlè a non. Oh, m pa gen pouvwa ankò. Bon, si w wè m pa ka gen pouvwa nan forè sa la ankò, m ap tiye tout. E si lè m fin tiye yo, bon, kounya la, si pa gen ladan, sè ke m p ap itilize l, lè sa m ap viv ak sèl mwen. Talè, pa misye k ap vin la? Sa. Tou koupe kou misye la. Kache m ta kache. Gade may li. Ou pa bezwen kache mò. A, m pa byen kache w wè m. M te nan fè lago avè w. Mwen t al nan wout wi frè. Sa m ta fè sa? Li pa menm kache wè m. Li konnen, li genlè konnen, li genlè konnen e pè m pè l. Men kanmenm m ap koupe l wi. Bon, kounya la, kounya la, m ta sipoze gentan jwenn pouvwa m la wi. Damn. Sa sa misye te pike m nan wi. Gade yon tenten, misye gentan pran li foure l nan vant li. Mwen mouri nèt. Mesye. Eh. Sa l gen la? Chrisou! Apa l ap kouri? Chrisou wi! Men sa l wè la m pa wè anyen non mwen menm. Gade. Apa Widoo mwen k ap vin la? Sa fè 3. M pa ka jwenn pouvwa m. Se vle sa pou m ba DS. Tou pran la. Yo! Oh, oh, mwen misye l ap mouri. Gadon, gadon, gadon tenten. Sa w ap fè l konsa? Eh, eh, m konnen, m konnen w pa gen pouvwa. M konnen w pa gen pouvwa. Eh. Oh, mèt! Kote w te ye? Kote w te ye? Mèt, mèt, m ap chache w nan forè sa. Eh, ou menm, sa w ap fè a bagay ki nan men w lan? Kòman m pa konn? E, Yo! E, ou pa t konn sa non. Gade l. M konnen w pa gen pouvwa la mwen. M pa pou w. Sa konn ap di m o. Anni, anni, bou! Ti pitit m yo. Ni ou menm. Sa nou, gade, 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 ou nan foure kòd nan kou moun. Eh, eh, gade. Men yon zong kò w pa gen kòm pouvwa. Epi, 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 w ap kouri. Eh, m pale w. Kounye a, kote w te ye nan forè? Mèt, dat m ap chache w, mèt. Ti dam sa, yo ka touye w pou li wi. Mwen menm. Di, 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 bò ale, bò ale. Bon, mèt, e w ap trennen m. Sa vle di, yo serye la? Men nèg, men nèg, men nèg ki te pa anba, men kounya nèg yo ka pase m lòd. Damn! Non, si bagay yo konsa, vi m ap mizerab nan forè sa. Lajounen an te antre souke, bon. M p ap dòmi kote m te dòmi yè oswa non. M ap chanje yon lòt katye ban m ap. Lajounen an te ap souke. M pa kote m pa pral dòmi menm kote ankò non, m ap grate kò m. M ap jwenn kot ti kote la m jwenn. Kèt, kounya la m pa gen pouvwa. E aswè a, depi e sa k ap dòmi nan forè a, m ap touye tout. Kounya m ba kou yo, m kase kou yo. Te mèt levanjil, paske kounya la m tande m pa gen pouvwa. Yon fwa ke m pa gen pouvwa, m ap touye tout sa m jwenn. Bondye pwoteje m pa kite anyen rive m non. M pa konn sa k te pase. Oh, e pa m te dòmi. A pa yon piti mwen k ap dòmi la. Ban m fè misye kouri. Li pa ke fè l kouri, l ap vin jwenn mwen la. M al dèyè toujou. Kèt, yon lòt ankò epi l kouri wi. Silvouplè, pa touye m, pa touye m, pa touye m! M tande m pa gen pouvwa. M ap touye nou grenn pa grenn. Avanse. Mèsi Bondye, men pastè a! Kèt. M konnen kote pastè la lwe la vre. E se si m pa gen pouvwa m oblije pè nèg sa yo pou mwen. Kèt. Gentan detounen m nan misyon m la wi. Bon, kounya chak swa m oblije ap dòmi nan yon zòn. M pa konn kilè nèg yo a oblije koupe kou m. Tchè, tenten an dekouraje m nòmalman. Bon. Kote ou tande m pa gen pouvwa sa la, m pa ta dòmi nan forè a non. M antre nan vye lakou sa la, petèt m pa konn si chen a devore m. Te di rès misyon an pou demen, men sa la, jan m wè a la, m ap tou pran sa. Afè bagay pa gen pouvwa sa pa pou mwen non. M pa t nan tout tenten sa non. Antouka, se te pastè yo.